Mwen salye w nan non Jezi. Kòman w ye? Non pa m se Frè Sandy Torchon. Anpil nan nou konnen m sou non frè sa a ki renmen rakonte istwa sur des héros dans la foi. Jodi a ankò m vin pale w d'on héros dans la foi, yon moun nou ta dwe konnen, puiske nou kwè dans la manifestation du Saint-Esprit, nou kwè dans le parler en d'autres langues. E si ou menm tou ou poko kwè, zanmi m, se yon etap li ye. Plis w ap apwoche vè Dye, plis relasyon w ap gen a Bondye, se plis l ap anrichi konesans ou, w ap gen plis konpreyansyon de Bondye, e plis l ap revele w des choses cachées ke w pa t konnen kòm avan. Istwa sa a se istwa de William Joseph Seymour. William Joseph Seymour te fèt on 2 me 1870. Paran l yo se te esklav, yo te fèk libere yo pandan kèlke zane. E manman Seymour te yon dam ki te fervente dans la prière. Li te toujou ap priye pou Seymour, li te toujou ap mande Bondye pou l fè pitit li a devenir yon òm, yon sèvitè de Dieu. E pandan Seymour ap grandi, li kòmanse ap swiv manman li, tras manman l, ap swiv jan l wè manman l ap priye, jan l wè manman l fervent dans la prière, dèfwa li leve nan nwit, li jwenn manman l sou jenou l. Epi sa vin devlope yon atansyon lakay Seymour, epi li kòmanse pa pèse, puiser dans la parole. E se la li vin kòmanse gon pasyon k vin ap devlope nan li pou lapawòl. E li vini ap chache konnen plis. Li kòmanse preche kòm yon evanjelis, yon sèvitè itinerant ki t ap mache preche tout kote. E yon bo jou, li deside sot Lwizyana, e kote l t ap viv, kote l te fèt, pou l ale Endyanapolis. E li kite manman l, l ale Endyana. E de la, li konnen yon pakèt pakou. E pandan l te Endyana, li vin ale Houston, Texas. E pandan l rive Texas, donk, li jwenn yon lekòl kote sa te atire atansyon l pou l t al aprann plis. Men lè l al lekòl la, ki te yon lekòl ke Charles Parham t ap dirije. Donk, Charles Parham, e se li ki te direktè lekòl la, se li ki te mèt lekòl la. Men, lè Seymour parèt, e yo rete Seymour nan pòt la, yo di akoz de koulè po Seymour, ke Seymour se te yon nwa, yo di ou p ap ka swiv kou a avèk elèv yo, paske nan tan sa a, e malgre yo ta aboli esklavaj, men l te toujou ret nan kè tout moun. Donk, te toujou gen rasism. Yo pa t vle nwa etidye menm kote a blan. Yo pa t vle nwa rete menm kote a blan. Donk, yo di Seymour, ou p ap ka antre nan klas la. Men pwofesè a di, bon, men ou ka chita deyò a pou w tande klas la. E Seymour, li te aksepte. Li te ret deyò a, l ap tande klas la. Yo te ouvè pòt la yon ti kras. E Seymour te ap tande tout sa y ap di. Chak vèsè yo bay, Seymour kopye yo. Chak vèsè yo bay, Seymour kopye yo. Donk, Seymour te yon aswafe. Li t ap chache konn Bondye pi plis. E chak lè yon ti van vante, li ouvè pòt la plis, Seymour di Bondye mèsi, li di Bondye, wi sètènman mwen wè w vle mwen tande pawòl ou. E l kontinye konsa. Seymour te pèsevere, pèsevere, e chak swa l ale nan otèl li t ap travay, se la l t ap dòmi tou, e li kontinye al priye. L ap mande Bondye, men fè m konnen vrè amou w, piske gen anpil baryè devan m, gen anpil diskriminasyon antanke yon nwa, fè m konnen vrè amou w, fè m konnen lamou otantik. O, l'amour dans la foi ki fè grandir la foi, fè m konnen. E yon bo jou, gen yon dam ki rele Terry, epi li te vini e nan Houston, li te wè Seymour ki t ap preche, e li envite Seymour, li retounen, li di Seymour, Los Angeles gen yon gran bezwen de la parole, nou ta renmen w vini Los Angeles pou vini e avèk nou, pou vin preche levanjil. E Seymour pa t gen mwayen nan moman sa a, men l te fè Bondye konfyans. Li te di, pandan y ap fèmen pòt sou mwen nan lekòl pou m pa tande levanjil, ebyen, plis pòt ap ouvè. Donk, Seymour t ale. Men lè l rive Houston, lè l rive Los Angeles, la li te jwenn yon kongregasyon ki t ap tann li, ki pa t gen anpil moun. Men lè Seymour parèt, Moun yo te kwè nan mirak, yo te kwè nan gerizon divin, yo te kwè nan anlèvman, men yo potko kwè nan le parler en d'autres langues, la plénitude du Saint-Esprit. Lè Simò parèt, Simò ouvè Bib li nan Acte 2 vèsè 4, kote l kòmanse pale yo de la plénitude du Saint-Esprit pou l di yo konsa, O, se lè Sentespri vin nan lavi w, w ap kòmanse, ou pa ka pa pale an lang. O, pou w gen plenitid di Sentespri, fò w pale an lang. Donk, lè moun yo tande sa, gon yon fanmi ki te rele fanmi Li, aprè kilt la, yo envite Simò al manje lakay yo. Pandan Simò al manje, lè Simò ap retounen, kòm se te nan legliz la yo te resevwa l, se la l t ap dòmi, ebyen lè l tounen, l jwenn pòt legliz la fèmen, yo mete lòk nan pòt legliz la. Simò tout etone avèk fanmiy lan ki te rekondwi l vin mennen l pou l dòmi. Fanmiy la te twouve yo nan obligasyon pou yo pran Simò retounen lakay yo pou yo loje Simò, paske yo pa konprann sa k ap fèt la. Yo met Simò deyò, yo di Simò p ap vin preche la ankò pou doktrin li. Donk se te dèzòm, ou ka analize sa, se te dèzòm ki t ap sèvi Bondye, men koz doktrinal yo te fèmen pòt sou Simò. Se sa k fè ou menm fò w prete atansyon, se pa tout bagay ou wè moun ap fè ou pa konprann yo pou w kouri jije yo. Ou gen dwa poko nan dimansyon pou w konprann yo. Ou gen dwa poko rive nan nivo sa a nan levanjil pou w konprann yo zanmi m, men pa kritike avan w eksperimante la prezans de Dye. Eben Simò li te retounen kay fanmi li, e la l te kòmanse priye, l ap mande Bondye direksyon, e Bondye te kòmanse revele l a Simò, e li vin envite fanmiy lan, pandan l nan lakay yo, li vin envite yo pou yo priye ansanm avè l. E lè fanmiy lan kòmanse priye a Simò, yo vin jwenn yon lòt atmosfè, yo vin wè bagay yo kòmanse chanje, yo vin envite plis moun. E plis moun vin kòmanse priye, yo vin rele Simò yon homme de prière. Donk Simò kòmanse priye. Donk la, lè yo wè mezon pa ka pran moun ankò, yo vin di Simò, ebyen, Simò nou sipoze move. E se lè sa a, legliz kote Simò te desann premye fwa ki te fèmen pòt sou Simò la, yo vin rele Jozèf Simò. Yo di, nou bezwen fè yon reyinyon avèk ou. E se lè sa a Simò ap eksplike yo pi byen, ap di, men nou te mal konprann, se yon bagay pèsonèl nou te gen avè m. Se pa t pou lapawòl vrèman nou te fè sa. Donk, epi gon youn nan lidè yo ki vin di, waw, men Simò gen rezon. E se konsa Simò vin kontinye. E lè moun kòmanse ogmante nan ministè Simò, ministè de priyè la, yo vin jije nesesè ke l pa ka ret la. C'est alors ke yo pral chache e lye pou yo e kòmanse reyini an gran nonb. E yo pral jwenn 312 Azusa Street, ki se yon non anpil moun tande pale de li, e se la ki pral genyen yon gran mouvman, yo pral rele l Modern Pentecost, Pentekosta, Pentekost modèn. Donk, nou te jwenn sa dans la Bible, dans la chambre haute, nan Actes des Apôtres, kote ils étaient tous ensemble, et c'est alors yon van enpetyè te desann sou yo. Ebyen sa, se te le Logos nan Labib, pandan l t ap pase pou apôtre Paul, ebyen li vin pase ankò nan tan sa, nan tan Simò. E jiska prezan l ap pase, men se pou ke des assoiffés, ke des gens ki imilye yo, pou yo chache Bondye dans la prière, zanmi m. E Simò kòmanse la. Zanmi m, m ta renmen w tande istwa Azusa Street, men n ap mete l nan lòt videyo pou ou. Ou kapab kontinye swiv. Donk pwochen videyo a nou pral pale w de Azusa Street ki se yon eksperyans ekstraòdinè. Men se la Bondye kontinye itilize Simò, li kontinye itilize l le 9 avril 1906. Oh pral gon deklanchman k pral derape kote des gens pral ranpli du Saint-Esprit, Simò pral ranpli du Saint-Esprit, yo pral wè la prezans de Dieu palpab nan mitan yo paske yo t ap chache Bondye an espri an verite. Donk zanmi m se sa mwen menm avè w bezwen nan dènye tan sa. Se pa lè pou n ap chache des intérêts personnels, se pa lè pou lidè yo ap chache enterè yo, se pa lè pou nou menm n ap chache benefis nou, men se lè pou n ap chache Bondye avant que le décret s'exécute. Pandan tan yo ap apwoche vers la fin zanmi m, ou ta dwe des assoiffés. E ou konnen kòman Simò te mouri? Li mouri, yo vin jwenn li. dan lapriyè sou jenou l, yo jwenn li mouri la. O, li mouri nan prezans Bondye. O, li mouri pandan l ap priye Bondye. Zanmi m, ki pi bon lanmò w te ka resevwa pandan w dan la prezans de Dye? O, alelouya! Yo vin jwenn Simò sou jenou l k ap priye, pi li t ap priye, epi la, li remèt dènye soupir li. O, se si ke nan syèl la gon gran fèt lè Simò ap antre. Alelouya! Lèzanj ap site non Simò, y ap site bon e fidèl sèvitè. Zanmi m, o, si l fèt pou Simò, li ka fèt pou ou tou, wi. Sèlman, zanmi m, chache Bondye. Chache Bondye, pa chache byen materyèl. Pa chache, zanmi m, o, des choses futiles, men chache Bondye, zanmi m, avan qu'il soit trop tard, pandan w gen tan sa, zanmi m, chache Bondye an espri e an verite, avèk tout senserite. Car Simò te di yon bagay ki enpòtan, li di, dife ap etenn, se kou nou sispann priye. Zanmi m, ebyen, Sentespri, o, le feu ap kontinye alime nan kè w toutotan w ap chache Bondye. Zanmi m, w ap toujou, zanmi m, rete nan pozisyon w. W ap toujou, zanmi m, monte an dimansyon toutotan w ap chache Bondye. Men o moman w sispann, zanmi m, o, se moman sa a ènmi ap rantre nan lavi w pou l koze dega. Ebyen, zanmi m, o, lapriyè Simò, li pral deklanche yon revèy espirityèl patou, an Afrik, an Ewop, tout kote. E pou m fini, o, Simò t ap resevwa diskriminasyon antanke nwa, li t ap resevwa tous les parjures des hommes. Men zanmi m, Bondye leve Simò, li fè tout nasyon vini nan kongregasyon. M pral eksplike w sa nan pwochen videyo Azusa Street. Kote tout nasyon vin adore. O, pa t gen nwa, pa t gen blan, tout moun te vini. Men, m ap di w, zanmi m, menm moun ou ta panse yo, o, menm moun ou wè k pi prè w dèfwa kapab dekouraje w. Pwofesè Simò t al aprann de li menm, li te vin vizite kot Simò t ap preche. Epi li di sa se yon kritik, sa pa vyen de Dye. Pandansetan, li pa t gen zye espirityèl, li pa t ko pèse sa Simò te pèse nan levanjil, nan prezans Bondye, e l ale tou fache. Li te gen jalouzi. Ebyen, se pa tout moun ou wè legliz pou panse k ap sèvi Bondye. Zanmi m, pa kite okenn anyen lèzòm detounen w de l'amour de Jésus-Christ, de prezans Bondye. Rete la, pèsevere, e w ap wè ki rezilta, ki rekonpans ou pral resevwa, zanmi m. Ke Bondye beni w, ke l fòtifye w. Se te avèk ou zanmi w Sandy Torchon. Ke Bondye ouvè panse w, ke Bondye gide w pou ou menm tou kapab preche levanjil, pou w kapab fè dè disip pou Kris. Avan ke twonpèt la sone, ou menm pou ale à la rencontre du Seigneur Jésus-Christ. Ke Bondye beni w. Se te avè w frè Sandy Torchon. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Pataje videyo yo, like yo, kite yon kòmantè pou n kapab kontinye mete pi bèl pou ou. Ke Bondye beni w.